Ah, jodi a la, m pa nan fè kenn sèvis. Se jou m pou m manje sèlman. Jou pou m manje jodi a ye. Kiyès sa k ap frape pòt la la? Kiyès sa? Sa rele la non. Kiyès sa? E se yon kliyan wi bò sa. Yo ban m adrès sa la, yo di se Malaba Multiservice, se la yo ka ranje laptop epi telefòn. Alò m pa konnen jodi an, kòm jodi dimanch bòs la, m pa konn si w ka resevwa m silvouplè. E pase, pase. Dakò, mèsi anpil wi bòs la. Wi, kisa w genyen? E, men telefòn sa ou genyen bòs la ki gen ti pwoblèm, o bòs la, e w ap manje? Non, m ap kaka. Men, bòs la, sa ta sanble dwòl. Wi bòs la, telefòn sa yo m genyen, alò m pa konnen bòs la, sa a li menm se nan men ti pitit mwen an l ap jwe, epi li sot tonbe. Ou pa konprann sa m di w la non bòs la? Epi li sot tonbe, e li pa fonksyone ankò. Epi telefòn sa a ankò, se pitit grand sè m nan bòs la. Ou pa konprann? Epi li sot tonbe. Laptop sa a ankò bòs la. Laptop sa bòs la, pandan m ap jwe avè l konsa, m ap gade bagay moun Ayiti k ap pase, moun ap tire moun yo, epi gon katouch yo tire, epi l fè efè sou ekran bòs la, epi m pa wè anyen ankò. Epi bòs la, laptop sa ankò bòs la, se yon laptop m renmen anpil bòs la. Ou wè sa m di w la bòs la? Se yon laptop m renmen anpil bòs la, epi pandan m ap bagay sou li, li pa vle ouvri, li pa vle pran chaj bòs la. Bòs la, m ap pale avè w wi bòs la. Men ou te wè m ap fè w sèvis. Men bòs la, m vin kote w bòs la, se sèvis vin fè bòs la. W ap fè sèvis la avan. Bòs la sanble dwòl mesye. Sa sanble dwòl.